E n ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gad videyo sa. N ap salye pèp ayisyen an jeneral. Jodi a nou egzakteman anndan Site Solèy, kote ke solèy la chwazi fè lapè avèk tèt li. E mafya ekonomik yo a mafya politik yo ki te toujou met gè anndan Site Solèy, jodi a moun Site Solèy chwazi kraze baryè lagè a. Kote ke lapè sa, se yon lapè ki ap dirab, se yon lapè k ap la pou tout tan. Pou zam sispann tire anndan Site Solèy, pou moun Site Solèy sispann mouri. E mwen menm se jis yon konseye, vrè travay la se Mathias, Bendji, Gabriel ki fè l, e ke nou deside fè tout zam bèbè anndan Site Solèy, e ke pou nou goumen kont leta kowonpi sa. Voye je nou gade pou nou wè nan ki kondisyon e ke Site Solèy te ye. Ok, gade kòman moun yo ap viv. Yo te toujou pran pretèks e ke se paske, yo te toujou pran pretèks e ke se paske gen bandi k ap goumen antre yo, se gang ki te enpeche yo antre Site Solèy. Jodi a nou kraze baryè sa. Epi nou pral gade kisa leta fè epi n ap kontinye desann. Men nan ki kondisyon nou t ap viv. Ok, n ap kontinye desann Site Solèy jiskaske, ou konprann mwen, leta pran responsablite l. N ap kontinye goumen pou yon lòt Site Solèy. Nou konn sa l ye deja. Bendji, Mathias, Gabriel, yon sèl Site Solèy, epi pou nou goumen kont leta kowonpi an. Kè yo pral kase, kè yo pral sote, paske yo pa t janm vle nou met tèt ansanm. Yo te toujou vle moun ki sanble nou ap mouri. Jodi a nou konn sa l ye deja, yon sèl Site Solèy. Lapè pou tout tan. E n ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gad videyo sa. N ap salye pèp ayisyen an jeneral. Jodi a nou egzakteman anndan Site Solèy, kote ke solèy la chwazi fè lapè avèk tèt li. E mafya ekonomik yo a mafya politik yo ki te toujou met gè anndan Site Solèy, jodi a moun Site Solèy chwazi kraze baryè lagè a. Kote ke lapè sa, se yon lapè ki ap dirab, se yon lapè k ap la pou tout tan. Pou zam sispann tire anndan Site Solèy, pou moun Site Solèy sispann mouri. E mwen menm se jis yon konseye, vrè travay la se Mathias, Bendji, Gabriel ki fè l, e ke nou deside fè tout zam bèbè anndan Site Solèy, e ke pou nou goumen kont leta kowonpi sa. Voye je nou gade pou nou wè nan ki kondisyon e ke Site Solèy te ye. Ok, gade kòman moun yo ap viv. Yo te toujou pran pretèks e ke se paske, yo te toujou pran pretèks e ke se paske gen bandi k ap goumen antre yo, se gang ki te enpeche yo antre Site Solèy. Jodi a nou kraze baryè sa. Epi nou pral gade kisa leta fè epi n ap kontinye desann. Men nan ki kondisyon nou t ap viv. Ok, n ap kontinye desann Site Solèy jiskaske, ou konprann mwen, leta pran responsablite l. N ap kontinye goumen pou yon lòt Site Solèy. Nou konn sa l ye deja. Bendji, Mathias, Gabriel, yon sèl Site Solèy, epi pou nou goumen kont leta kowonpi an. Kè yo pral kase, kè yo pral sote, paske yo pa t janm vle nou met tèt ansanm. Yo te toujou vle moun ki sanble nou ap mouri. Jodi a nou konn sa l ye deja, yon sèl Site Solèy. Lapè pou tout tan.